di yon gwo bonswa e bonjou tou, sa depan kote w ap tande nou an, avèk tout fan emisyon Aksyon pa m k ap swiv nou an dirèk sou rezo sosyo yo. Se emisyon pa w la ki rive lakay ou, emisyon Aksyon pa m. E pou prezantasyon an, se Rosvel André, dèyè kamera, Joram Prudent. Gwo big up pou tout fan nou yo, yon love pou nou. Nou renmen nou anpil. Jodi a ke jan ke nou te pwomèt nou, se yon emisyon espesyal toujou, nou toujou gen emisyon espesyal pou yon moman espesyal. A raple nou, nou depi Santiago de Chili, nou kapab pèmèt ou viv yo e viv kiyès k ap fè l, kisa l ap fè a. Men, a raple ke se son des actions ki pozitif. Tout aksyon ki pozitif yon Ayisyen ap fè, n ap pèmèt ou wè l. Jan nou di l lan, emisyon espesyal ki espesyalman tout aktyalite ki genyen sou tèm nouvo lwa imigrasyon nan Chili, ke nou konnen e te gen prezidan Bachelet ki te la, e kòman sa t ap fonksyone, ebyen gon nouvo prezidan ki eli, ki se Piñera, ok, sa vle di gen yon nouvo lwa ki te depi sou prezidan Bachelet ki te la, li potko pwolmige. Men toutakou, nouvo prezidan parèt, li pwolmige lwa sa ke m kwè ki yon dezavantaj pou espesyalman nou menm les Haïtiens. Se rezondèt nou gen avèk nou yonn nan moun ki mye plase ki pral ba nou tout detay konsènan nouvo lwa, kisa gen ladan l, kijan premye lwa te ye, kisa gen nan nouvo lwa e kisa k di, kisa k pral di pi devan. Se jis sa ke nou bezwen ou menm k ap swiv nou la, nou byen enbi de kisa k gen anndan lwa sa. E pou sa, nou gen avèk nou se mesye Emmanuel Simeus ki se yonn nan fonksyonè k ap travay nan biwo Extranjeria nan Chili. Sa vle di li mye plase pou ke li kapab pèmèt nou gen tout nouvèl enfòmasyon yo. Nan sans sa, nou salye ankò e n ap salye bonswa Emmanuel. E bonswa Rosvel. Se toujou yon plezi e pou mwen patisipe nan emisyon ke se Aksyon pa m e kèlkeswa lòt emisyon ki gen yon pozitivite ladan l, jis pou kapab enfòme piblik lan de mezi ke swa leta chilyen pran oubyen tou de prekosyon pou yo pran, se toujou yon plezi pou mwen pou m patisipe ansanm avèk. Bon, m rete kwè se yon plezi pou tout fan nou yo k ap swiv nou la, pou yo mete atansyon yo, pou yo swiv kisa k pral diskite la. An atandan ke nou gen Emmanuel avèk nou, mwen menm m te jis di Emmanuel se yon fonksyonè ke k ap travay nan biwo Extranjeria. Men an peu de mots, Emmanuel, èske ou ka prezante w pou gran piblik lan, kiyès ki Emmanuel, konbyen tan l gen Chili, kisa l ap fè Chili? Kiyès ki Emmanuel? E m se yon pè de fami, m genyen 2 timoun, e m marye, e mwen se yon travayè sosyal e lisansye nan Inivèsite Miguel de Cervantes isit Chili, e answit mwen se yon etidyan an metriz an entèkiltiralite. E mwen se yon fonksyonè Extranjeria, ki se pou ministè de lenteryè peyi Chili, e answit m se sekretè egzekitif OSHEC, ki se Organización Sociocultural de los Haitianos en Chile. E mwen patisipe nan plizyè fowòm, nan plizyè aktivite ki gen karaktè legal, jis pou kapab bay enfòmasyon avèk kominote ayisyèn nan. E alò, jiska dat, pou n pa pale plis, m panse ke se ti sa yo sèlman paske kourikoulòm nan li anpil. Bon, se sa li ye, paske yonn ki nan bagay ki frape nou, e nou emu de sa tou, lefèt ke ou di ou se yon travayè sosyal, e nou menm n ap fè yon aktivite ki se yon aktivite sosyal, e devwa nou se enfòme, fòme moun yo, pèmèt ke moun yo viv e wè Ayisyen k ap fè de bagay ki pozitif. Nou byen di nou menm, chak fwa n ap fè emisyon sa a, nou di se yon emisyon kote Ayisyen ap vin prezante aksyon pa l. Lè l rive la, l ap di men aksyon pa m. Mwen se yon travayè sosyal e m la pou m enfòme, pou m ede, tou sa. Nou kontan e m kwè deba sa a, nan peu de tan nou pral gen ansanm, ke ou pral ou mye plase pou pèmèt ke moun yo konprann kisa ki soti nan nouvo lwa sou imigrasyon nan peyi Chili. Antretan, anvan nou antre nan nouvo lwa, èske ou kapab raple moun yo, paske si gen yon nouvo lwa, sè ke te gen yon ansyen lwa. Sa vle di, espesyalman nan kòman peyi Chili resevwa moun, moun antre nan peyi Chili, kòman sa te ye, e ki pral pèmèt ke moun yo byen enbi ki enpak, ou avantaj, dezavantaj, e nouvo lwa sa li pral fè. Èske w ka, an dirèk, ou kapab eksplike nou kòman sa te ye pou ke moun etranje te antre nan peyi Chili? E vwala. M panse ke li te ka mye si m te kab tou fè paralèl la. E ke tout moun konnen avan pou moun te kapab vin Chili, pa egzanp, sitou ka pa nou kòm Ayisyen, paske se pa sèlman Ayisyen k ap antre Chili, gen tout nasyon. Tout nasyon nèt. E ke nou konnen, yon fwa ke moun nan te gen yon rezèvasyon otèl, oubyen tou avan sa, si moun nan te gen yon lèt denvitasyon, li kapab vini isit Chili. E ke avèk sa, avèk le tan moun sa kapab chanje estati. Sètadi ke si moun nan te antre kòm touris, piske li vin gen yon kontra travay, sa ka rive ke li fasilite moun nan rete isit e menm pou l ta vin jiska l te gen definitif. Se konsa sa te ye. E se lwa sa, se yon, alò se pa lwa, se yon dekrè. Dekrè. Se yon dekrè de lwa, paske jiska prezan, nou poko gen yon nouvèl lwa. Poko gen nouvèl lwa. Poko gen nouvèl lwa, paske sa yo se de mezi ke yon gouvènman pran, e gouvènman li menm, li gen dwa sa. Ou konprann? Pa gen moun ki ka kontourne l, paske se yo menm k ap gouvène, yo gen dwa pran de mezi. E, men kesyon lwa, li poko, paske li poko antre nan palman an, fòk li apwouve. Bon, yon ekip dinamis. Demach. Vwala. E ke, ki sa k pase? Nou konnen ke lontan, imedyatman ke moun nan antre isit, li jwenn yon kontra, li jwenn yon kontra travay, moun sa li ka travay, e ke moun sa tou li kapab vin genyen, li ka antre lòt moun, etsetera, etsetera. E ke te genyen yon tip de viza ki te avan sa, yon viza sujeta a contrato, ki te di ke moun sa, imedyatman ke li rive Chili, si m gen yon kontra ansanm avèk Roosevelt, ki se patwon m, ebyen, m sipoze fè pou pi piti 2 zan ap travay avèk Roosevelt avan menm ke m genyen pèmanans definitif la. E te vin genyen avèk gouvènman anteryè la, m ap pale de gouvènman Bachelet a, Bachelet. Yo te vin tyen aske yon moun ki, alò, sujeta contrato a te toujou la, men yo te gen pwomosyon ki fèt plis pou temporary a. Ok. E yo bay moun yo plis fasilite, paske temporary a, imedyatman ke mwen menm ki se m ap travay ansanm avèk Roosevelt, mwen gen temporary a, ebyen aprè 1 an m ka poste pou definitif. Ou wè? M pa bezwen tann fòk m gen 2 zan. E temporary a te bay yon aksè, pandan ke m ap travay ak Roosevelt, m ka travay avèk Avèk lòt moun. Vwala, m ka travay avèk Men lòt kontra, li pa t pèmèt sa? Non, sujeta contrato pa, Sujeta pa t, li pa t pèmèt sa. Viza sa pa t otorize sa. E kounye a, ki sa k pase? Vi ke nou konnen ke nou gon chanjman de gouvènman, e ke gouvènman sa a, bon, se yon gouvènman de dwat, de dwat, paske se sa pou n fè diferans yo, paske De goch e de dwat. De goch e dwat. Bachelet, se te Se te goch. De goch. Wè, sa di ke Piñera, se de dwat. Ya. E ke, jeneralman, se paske nan tout politik entènasyonal yo, Gen dwat, gen goch. Vwala, e ke E le pli souvan, yo idantifye la yon kouch sosyal, Vwala. Dwat e goch. Vwala. Men yo chak tou, yo genyen ideyoloji pa yo. Ya. Wè, yo chak yo pataje yon ideyoloji. E ke kesyon de migrasyon, ou ka wè lagoch plis favorize l, ladwat non, Non. etsetera. Egzakteman sa k ap pase aktyèlman. E, ebyen, yo mete, gouvènman sa a, li vin mete des mesures ki retire kesyon sou ke, pa egzanp, viza temporaria por motivos laboral la. Sa ke pou moun ki pa pale espanyòl, y ap pale de viza travay. Viza travay. Ki bay moun posiblite pou travay. Pou travay. Ebyen, yo retire l, gouvènman sa a di pou moun nan kapab travay, e fòk moun nan mande viza depi nan peyi dorijin nan. Eskize, e paske m gen yon bagay ki yon dout nan kè m, paske mwen t ap swiv sou Kanal 24, tout moun t ap gade l sou paj pèsonèl mwen, m se youn nan premye moun ki pibliye l, kote yo te mansyone de pèp, de nasyon, ke kote yo dwe gen viza sa a, swa depi nan peyi yo, Venezyelyen yo, pou 1 an, Ayisyen yo menm yo pa gen aksè pou 1 an. Èske tout moun k ap, etranje k ap antre dwe al mande viza osinon pou de nasyon sa yo sèlman? Non, men sa k pase. Yo vin fè yon, yo vin kategorize tip de viza yo. Ya. Genyen yon viza, sa yo pale de viza kòm touris. Touris, si pa egzanp, m ap soti Ayiti, m vle vin fè touris Chili, ebyen, m al nan anbasad chilyen ki Ayiti an. Mwen fè, mwen ranpli pwosesis yo, m prezante papye kay mwen, papye machin oubyen solvencia, sa vle di kòmsi solvencia económica, sa vle di ke Bon, resous. Wè, m pa vle nou antisipe nan sa, n ap vin sou li. Non, se jis pou sa. Ya, n ap vin sou detay sa yo, m pa antisipe sou li. Se jis mwen vle konnen, èske se pou, paske Pineda di tout moun k ap antre dwe viza travay la ou sot mansyone an, dwe fè demann nan nan peyi yo. Men aprè mwen yo mansyone Ayiti e Venezuela. Wi, non, se sa k ap pale, se pou sa m te vini rive. Lè yo pale de yon viza imanitè, yo pale de yon viza imanitè, yo pale de viza de tip kòmsi demokratik. Viza imanitè kòmsi de, kòm sa pale de yon reyinifikasyon familyal. Sa di ke si mwen gen fanmi m isit, oubyen tou si mwen isit, madanm mwen, pitit mwen Ayiti, ebyen, avèk viza imanitè sa pou vínculo familiar la, m ka antre yo. Wi. Se li menm, se tip de viza sa ki pou 1 an, e li menm tou ki pou moun venezuelyen yo tou. Li menm li menm? Non. Se, non, tande, paske kisa k pase? M tande ke yo mansyone ke Venezuela, li te, li konn ede yo nan yon epòk an difikilte yo, li te ede yo, sa misye Pineda pale. Answit, li di konsa ke yo menm yo gen aksè, yo ka mande travay la, viza travay la depi nan peyi yo pa rapò avèk vi de eta kritik politik peyi yo. Yo ka mande l pou 1 an. Men Ayiti, li vin mansyone ke viza touris 30 jou e aprè, viza familyal sa ke n ap pale an, akoz gen anpil Ayisyen gen moun la, men e kòmsi si Ayisyen an pa gen moun fanmi l, li p ap ka mande l 1 an an Ayiti. Vwala. Pou m esplike w pi byen, yo bay aksè a, pa egzanp, si yon empresa, sa di ke yon travay, yon antrepriz isit, li vle kontrate yon Ayisyen, li ka voye kontra, etsetera, etsetera, jan ke nou konnen, kòmsi, paske viza sa te toujou egziste. Se pa yon viza y ap kreye. Li te toujou egziste, paske se li menm ki viza, pa egzanp, viza konsilè. Dominiken yo, se konsa yo vini. Wè, e moun ki lòt nasyon ki gen chinwa yo, se depi nan peyi dorijin nan, empresa li kontakte l. Epi li vini ansanm avèk li. Se de viza sa y ap pale. Men sof ke aksè a li pi fasil avèk Venezuelyen yo ke nou menm. Wè. E paske pa egzanp, pou Venezuelyen, pou Venezuela, pou moun nan kapab aplike pou tip de viza sa n ap pale la, depi 16 avril li ka kòmanse. Tandiske pou nou menm, apati de 10 jiyè. Wè. Kidonk, sa di ke gon. Sa a gentan gon andikap ladan l pou nou menm lè Ayisyen. Vwala, sa di ke se sa k fè ke gen anpil òganizasyon, tankou mwen, m fè pati de MAM tou, ki se Movimiento Acción Migrante, e yo kritike mezi sa a. Kòm yon diskriminasyon. Se yon mezi kòmsi ki diskriminatwa. Paske antre de pèp, paske, yon egzanp, E nou klase nan ran senkyèm peyi ki gen pi plis imigran isit. Nan senkyèm. Nan senkyèm pozisyon. Alòske tout premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm pa gen ankenn mezi pran kont yo. Se sou nou menm. Ou konprann? Sa di ke m panse ke sa tou, e nou pa, li difisil, men m panse ke se yon leson tou pou dirijan pa nou yo tou. Wè, li ta sipoze yon leson pou yo tou e pou nou wè kòman nou kapab wè mete men pou peyi an sot nan sa l ye a, paske se tris. Bon, mwen kwè li vrèman enpòtan, li vrèman tris. E mezi yo pran, e sèjousi, prezidan fè yon semèn medyatik, li pale sou sa anpil nan tout emisyon, se de Ayisyen kote ke l ap fè konnen Ayisyen yo, yo antre sou fòm touris. E m kwè tout, prèske tout nasyon antre sou fòm touris depi yo rive yo ba yo, depi ke yo pa t gentan mande l. Misye di, bon, e nou engaña yo, sa vle di bay, e kòman nou twonpe, n ap twonpe vijilans peyi an, nan sans sa ke nou pa touris vre. Li fè konnen gen moun k ap pran 5000 dola ameriken nan men nou, ki vin lage nou nan Chili, ki vire do l, tou sa. E kòmsi se jan de bagay sa yo li tande. Paske Ayisyen toujou ap pale, lè yo mande yo konbyen kòb ou depanse vin isi, gen ap di sesi, sela ba. Tout bagay sa yo rann kont ke gouvènman ki vini an, l ap pran nòt sa yo pou l al mete yo anfas nou. Sa se yon, se analiz pa m, mwen wè ki pa m. Lòt bagay ke nou bezwen konnen, paske mezi an gentan pran, nou pa ka tounen sou li menm. Sa ke kounye a nou gen ki an je, se de moun ki te achte de tikè pou yo vwayaje nan mwa k ap vini, nan jou k ap vini yo, e mezi an di apati de 16, Tout bagay? Apati de, wi, wi. Apati de moun ki antre avan, aprè 8. Aprè 8, fò w gen, depi nan èpòt la, fò w gen viza. 30 jou. 30 jou. Ok? Sa se youn. Kijan sa pral ye? Kisa yo pran pou li? Bon, nou menm poko konnen kisa yo fè pou moun ki gentan achte tikè yo. E answit, kòman yo pral fè kounye a, si moun nan gentan achte tikè, ki, èske pwosesis pou yo mande viza a, li gentan an kou? Jan w di l nou menm jis an jiyè w di l an Ayiti. Bon, la a, se sa nou bezwen byen epi kisa w konprann de sa? E moun nan ka toujou vwayaje. Li ka toujou vwayaje, men moun sa li pap gen aksè 90 jou an. Ou wè ti kat 90 jou lè w fèk pati a, sa yo rele moun, sa moun yo rele PDI a, yo pap ba w PDI pou 90 jou. Y ap ba w pou 30 jou. Pou 30 jou. Pou 30 jou. E imedyatman ke PDI sa li fini, ou sipoze retounen lakay ou. Paske, paske si w rete, si w rete, ou pap janm gen papye isi. Wi, paske m tande yo di yo pap bay viza sa sou teritwa chilyen an ankò. Sa di ke viza e papye travay la. Non, non. Menm lè yo ta jwenn yon empresa, yon antrepriz ki ba w kontra a, ou pap ka al depoze l. Dayè, gon modifikasyon ki pral fèt, pa egzanp, nan biwo kote m travay, San Chili a, yo pral, yo pa pral bay moun, yo pap bay moun viza la ankò. Konprann? Sa vle di ke kesyon viza, li pap soti nan peyi, li pap soti nan Chili. Tout viza ap soti deyò. Nan peyi kote w soti. Vwala, sa di ke se sa k pral ogmante wòl ministè eksteryè a. Ou wè, sa di ke ministè eksteryè pral gen anpil bagay nan men l, e ke pou li kapab bay moun sa yo viza, e daprè, pa egzanp, pou m antisipe avè w pou nan kesyon e reyinifikasyon familyal la, yo tou mete yon koupo de 10 000 Ayisyen pa ane. Ou konprann? Sa di ke yo tou di ke kantite moun. Gade, gade, an fon, sa enpòtan pou tout Ayisyen k ap swiv nou la, pou tout zanmi k ap swiv nou yo. Pa bliye, emisyon sa se emisyon Aksyon pa m. Ou menm ki fenk branche, nou gen avèk nou yon fonksyonè nan Extranjeria k ap travay nan depatman Extranjeria nan peyi Chili ki pou, k ap ba nou tout dènye enfòmasyon sou lwa imigrasyon e ou ankò sou dekrè, nouvo dekrè ke prezidan an mete sou imigrasyon.